Non, e pa vre. Yo pa pote ban mwen. Ban m di yo pa pote ban mwen. Zòn nan te gon kriz. Zòn nan te gon kriz. Zam ki te lan zòn yo, yo te la, zam sa yo te gentan la deja. Vrèman nèg ki te fè politik, zòn nan se yon zòn politik li ye. Vrèman zòn nèg ki te konn fè politik yo, Tèt Kale te vin mouri, Ti Kikenn te vin mouri, ou konprann Wilkens vin pa gen Wilkens ankò, vin pa gen Adiles ankò, sa vle di ke tout nèg ki te konn fè politik yo, sa vle di ke nèg sa yo vin pa la. Sa vle di ke nèg ki te konn pran zam nan men politisyen yo, nèg sa yo vin pa la. Sa vle di nou menm, e a menm zam nèg sa yo, lè nou pran li vin tonbe lan men nou, nou di zam sa e zam leta yo ye. Si leta bezwen yo, nou bezwen lekòl pwofesyonèl, nou bezwen lopital. Mwen te di si toutfwa yo pa ban m lopital la, mwen menm, yo pa chwazi vin pale a popilasyon pou yo konn sa yo vle, pou yo mete ti pwojè pou yo. Mwen menm, zam nan pa chenn lò. Zam yo te bay Gravin yo pa chenn lò, yo pa bèl tenis, m p ap mete yo pou flè. M ap fè, m ap itilize zam nan, ou konprann, jan m ka itilize l. Paske lè sa a, ou konprann, nèg yo te vire yon pakèt moun kont mwen. Poutèt m pa vle antre, ou konprann, poutèt m pa vle PHTK. W ap wè nèg yo te mete Ti Je lan bouda m. Te gon pòs Soudal la lan bouda m, Krisla te lan bouda m, nèg dezyèm te lan bouda m, plis lè w pran lapolis tout nan Matisan te lan bouda m. Sa vle di pou ki rezon? Poutèt, ou konprann, nou pa vle kopere. Yo tou mete, yo tou ba nou plas nou, yo tou di nou opozisyon nou ye. Yo tou chwazi yon plas yo mete w. Men nou menm kounye a, lè nou vin fè viv ansanm lan, èske solisyon nou pote? Èske nou rekonèt nou lage anpil fanmi nan kouri, nan kriye, nan viv mizerab? Lè nou vin fè, si nou rekonèt ke se yon fòs nou ye, kowalisyon nou fè a, ki fwi l pote, ki rezilta l pote? Se ti malere n ap fè abi. Bon, si gen ti malere k ap fèt abi, e pa nan blòk pa m. Men ou konprann, nou konprann gen anpil blòk. Gen anpil blòk ki la yo la pou malere. Sa vle di ke tout nèg pa reflechi menm jan, tout nèg pa panse menm jan. Tout nèg konprann k ap batay nan fason pa l. E, kaporal, talè, tande, m te bèdè mande mosyon, nou pa t vle ban m mosyon an, e gen moun ki pase, ok, pa gen pwoblèm, paske chak moun gen yon dwa de opinyon. E, kaporal, e, m gen, anvan pou m rive sou yon kesyon ki vrèman enpòtan, e, ban m di yon bagay. M tande w avèk anpil emosyon, m tande w avèk anpil konpreyansyon, ok? Petèt ou gen dwa ap viv sa w ap viv lan, gen moun ki p ap viv li, e m pa kwè gen moun ki pral viv li non plis tou, ok? Eskize m si m ap poze w yon kesyon, petèt ou vle reponn oubyen konsa tou gen dwa pa vle reponn. Èske manman w vivan toujou frè m? Ou ka poze m nenpòt kesyon, ou ka poze m yon kesyon ou ka menm joure m ladann men m p ap fache, m pa konn fache. Non, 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 m pa vin la pou m joure, m pa vin la pou m. Freo, Kaporal, Kaporal, m pa vin la pou m joure okenn moun. M kite chak moun avèk, si Bondye kite tout moun avèk dwa opinyon, avèk chwa vi yo, mwen menm ki kòm se yon pechè sou latè, m pa vin pou m minimize moun. Kòm ou se yon èt imen, ok? Ok, m pa nan joure a, m pa nan joure a. E pa pè m pè non, men m pa tankou vin nan joure pou m minimize moun. Ou konprann? Se yon dyalòg, se yon ide n ap pataje. Ok? Èske manman w vivan? Oubyen èske papa w vivan? Èske ou gen yon frè oubyen sè ki vivan? Ok. Ou konnen sa ke m te vle di w. Tout fanmi w vivan. Si tout fwa w ta resevwa yon kout fil epi gen youn nan, m pa pral di viv ansanm non, gen yon bandi ki chwazi fè w mal, ki chwazi fè w kriye epi l chwazi kidnape manman w, lè w resevwa yon kout fil ou tande yo kidnape manman w. Ou menm antanke yon lidè, antanke yon lidè, kisa ou menm ou pral bay tèt ou kòm yon repons? Non, l ap difisil. L ap difisil pou konsa. Mwen menm pa mwen menm pa Tout sa m fè, m fè l a rezèv. Tout sa m fè, m fè l a rezon. Pa gon bagay m fè, m pa monte sou rezo sosyo a, m di tout sa m fè. Ou konprann? Mwen m pa gen èlmi. Se yon moun ki, se, ou konprann, yon nèg ki dwa chwazi èlmi m. E l ap ka yon ti jan, ou konprann, yon ti jan, yon bagay difisil tou. Nèg ki konnen l fè sa, konnen l p ap viv. Nenpòt ki jan konnen l p ap viv. Ok, èske w panse ke nan moman jan Ayiti ye la, m pa pral di ni ou menm ni lòt viv ansanm yo oubyen ni gouvènman ki mete l konsa, tande. Kisa k fè zòn sid sa menm espesyalman pa ka debloke? M pa pral di lòt kote yo non, zòn sid lan espesyalman pou dyaspora ki, ou konnen gen plis dyaspora ki fè pati zòn sid lan. Kisa k fè egzakteman ke li pa ka debloke pou dyaspora yo gen yon chans pou yo rantre al wè fanmi yo? Ban m di w grenn bagay frè m. Ou wè mwen menm, N ap pran, n ap pran, n ap pran egzanp sou Maryano, pa vre? Lè nèg Maryano t ap goumen, m pa konn si w te konn monte sou rezo a, sou rezo a pou w t al viv kèk bagay. M pa konn si lè nèg Maryano t ap konn ap goumen, ou te konn monte sou rezo a. Si te konn moute sou rezo a di m wi oubyen non. Kaporal, ou wè nèg k ap pale ansanm avè w la? Yeah frè. M pa vle pou moun yo lapide m pou y al pou y al sou paj mwen pou yo pran foto m oubyen pou y al pran foto mwen a madanm mwen. Gen bagay m pa pral di. E m pa pral fè w m pa pral fè w sonje kiyès non. M pa pral fè w sonje kiyès paske rezo a wè wè gen moun k ap rikòde. Ok men sof ke sèl sa ke map di kaporal ou konn sa map di an wi paske m pa vle pou moun al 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 pran foto madanm mwen avèm ou konprann sa map di lan inosamman paske map map pale ansanm avèw e tout moun la ki sou ekran ou konnen yo sible anvè de ou menm. Ok banm yon egzanp yon egzanp yon egzanp yon mosyon yon mosyon yon mosyon. Mosyon. Ok, jounen jodi a la, pou m demoutre w. Ok, moun sa ki parèt la vin fè sa pandan n ap pale de peyi vin fè sa, pran lage foto madanm moun lage. Si sa moun sa ye? Si moun sa pa bandi pase m? Enben ok, se sa m ap di w. Sa vle di ke gade. Li pa ka bandi pase w, tout bandi se bandi. Se moun ki tiye moun. Lè w nèg rale yon zam pou senk ti bagay li koupe w nan tèt yon moun li tiye yon moun. Fò l panse a vi pa l tou. Menm jan yon nèg ka chwazi pou nèg li a pou nan misye ap pale de peyi la, li pran foto madanm li lage l. Fò l panse a vi pa l tou. Li menm li konnen konnen l son moun li ye, son moun li ye. Se sa k fè m fè la rezon. Se sa k fè m fè la rezon. Pa anmède m la. Depi w anmède m, mon chè w anmède la tèt pa mwen. Yon mosyon mesye, yon mosyon silvouplè please. Ok, Lapli. Yeah frèm. Avan tou menn map salyew baz. Salye nou frèm. Mwen lapli a non men m toujou ap gad vizaj li paske nou kake zòn mwen deja. Lapli m se nèg gantye menn. M deja m pale w de gantye ou gentan wè ke m son viktim ok paske ou gentan wè tout sa kap pase nan zòn sou zòn kwadèboukè bagay sa yo. Lapli m gon kesyon pou ou menn m vle w reponn mwen pèsonèl. M ap reponn ou frèm. Why Ou pa vire bouch zam nan sou ou pa vire bouch zam nan sou gran nèg boujwa ki ba ou li yo. Why se ti malere se ti pèp la wap fè soufri. Banm di w frè m, banm di w grenn bagay. M toujou tande moun yo ap di, konprann, ti lapli ap fè ti pèp la soufri. Mwen mwen menm, espesyalman nou pa yon moun kòmsi ki viv nan, vin nan blòk mwen, ki chache enfòmasyon, konn kiyès ti lapli a, konn kijan, kouman blòk ti lapli ap fonksyone, kouman l ap vire. Sa vle di ke depi yon nèg kòmsi yon nèg a zam fè yon bagay, ok m ka eseye ke l te lanmò 100 jou, ke l te nenpòt nèg, ok m kontribiye. Sa vle di ke ou konprann se viv ansanm ki fè l. Lè pa t gen viv ansanm, yo te ka di ou konprann nèg Kwadèboukè fè tèl bagay, nèg ou konprann sesi fè tèl bagay. Men ou konprann mwen menm m pa reyaji, m pa reyaji menm jan a tout chèf gang. Sa vle di ke m reyaji nan yon fason, m reyaji a rezon. Moun ap fè m yon bagay, mwen pale w. M di w non pa fè m sa. Ou fè m yon bagay, mwen di w non pa fè m sa. Men pou kontinye fè l, pou chache, pou chache kèk moun konnen ki ka dyaloge, kèk pèsonaj m konnen ki ka dyaloge, pou n chache yon solisyon, m pa ka jwenn li, m gentan konnen e badman mwen ye, fò m fè lapè pou tèt mwen. E pa moun k ap fè lapè pou mwen. Paske si m ap jere yon blòk, moun nan blòk mwen fò m sansib pou li. Paske moun nan, moun nan blòk mwen yo se frè m, se tonton m, se ma ba w repons. Èvè jan. E konsa m fonksyone. M pa wè yon ti kòmsi yon malere. M fè l yon bagay. E sa k fè mwen menm, tout moun fè, fè kidnapin pa yo nan fason pa yo, m pa gen pwoblèm ansanm avè yo. Mwen menm, m pa, m pa mache pou m konn moun. Se moun ki di m entèl, ou kwè m ka jwenn 200 000 dola, m ka jwenn 300 000 dola, oke. Lè sa m ka ede, m ka ede 100 malere, m ka ede 200 malere. M ap pran ti bagay lan sa l genyen. Si l gen 500 000, 600 000, si m pran 100 000 dola ladan l, 150 000 dola pa ka deranje l. Paske yo p ap manje a moun, yo p ap manje a chen. Gran nèg sa yo pa bay moun travay. Men tankou yap di w ti lapli sesi ti lapli se pa vre. Si m te konprann ti lapli te konn kòmsi fè malere a bil gen bagay m pa tap ka fè nan blòk mwen, m pa tap ka ede moun menn. E ou konprann m pa tap la toujou. Lapli, Pase, yon nèg pase Talè. Lapli, kòman w tap santi menn? Lapli, lapli, kòman w tap santi si w pat bandi, si w pat nan plas kote w te, kote w, kote w. Kòman w t ap santi w menn pandan w ap viv nan yon lòt peyi epi pou gen fanmi w nan yon zòn epi la pou tande bandi touye papa w, bandi touye kouzen w, bandi touye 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 tout fanmi w nèt e yo kraze kay ou. Etan m ap pale m ap pale de Grandsye, m ap pale de Grandsye la, ou konn tout masak ki fèt Grandsye yo. Kòman w t ap santi w menn? Pale avè m menn. Frè m, m konprann emosyon w. M konn sa w ap andire. Men gon grenn bagay tou, ou konprann peyi a, ou konprann li bay tout moun kòmsi opòtinite pa yo. Tout moun ka konprann bagay yo nan fason pa yo. Jounen jodi a la, yon nèg pa fou l pa anraje, yon nèg a zam pa fou l pa anraje. Pou l ann parèt gantye, pou l kreye yon pwoblèm. Men fò nou chache konn se konn sa k kreye pwoblèm nan, ki kote l soti dabò. Lè n ap diskite yon bagay, wi yon moun ka fè yon bagay ki mal. Gen sòlda ki konn fè m bagay pou m touye l wi menn. Men lè m ap reflechi menn m wè e mwen k antò. Paske gen kapas gen moun gen nèg ki pa gen kapasite pou l kenbe zam menn. Gen nèg ki ka al goumen a yon zam lè l vini ou pran zam nan ou mete l yon kote. Paske si w kite zam nan nan men nèg la li ka met plizyè moun deyò nan zòn nan. Li ka met plizyè moun deyò nan zòn nan. Paske karaktè l, jan l ap pale, tòk l ap bay, si l te gen pwoblèm a moun, jan l ap ba l vizay, tout bagay sa yo lè w ap fè geto fò fòk ou konn ou jere tout. Se de bagay diferan. Jounen jodi a, e konn ki pwoblèm ki met Gantye nan pwoblèm nan tou wi. Paske yon nèg pa ka leve konsa mesye. San anyen. Ok, m ka pran pou moun Gresye. Moun Gresye, m ka pale pou moun Gresye, m ka di moun Gresye, se pa moun kòmsi ki tire sou bandi, se pa t gen lapolis ki t ap goumen a bandi. Kounye a la, nèg k al Gresye yo la, ou konprann, k al kreye pwoblèm sa Gresye ki akòz Gresye bloke a, ki ba, ou konprann, ki fè, ou konprann, Sid Kawoli vin jwenn plis opòtinite pou fè plis lajan. Kounye a lè de Sid Kawoli ki gen lame a, kounye a Sid Kawoli di kenbe bloke nèt pou malerèz yo pa fonksyone, paske li menm l ap fonksyone, l ap fè machin pase byen chè, pil bagay, l ap fè kòb. Men si se yon Leta ki prezan, ki konnen wout nasyonal la e wout lele, wout Leta li, li pa ka bloke. Li pa t ap bloke. Fòk ou konnen wè peyi a pa gen Leta, se gran nèg k ap jere l. Se boujwa k ap jere l. Jounen jodi a si gon prezidan m ap di e Kawoli li ye. Glwa a Dye. Si gon prezidan jounen jodi a, Mèt Maxène li ye, Akra li ye. Paske. Kaporal. Ou la? Kaporal, talè, freo. Talè, talè. Kaporal. M te vle, nenpòt lè nèg sa yo ap fè live, m te toujou konn gade lòt ti mesye gang yo lè y ap fè live, m pa t twò enterese. M te vle se gwo toyan sa yo nan gang nan peyi a ki te fè live pou ke m ta kesyone. M mande nou, mande nou kèk segond kanmenm pou m antre anndan bagay la pou nou piske jodi a li enpòtan pou chak grenn Ayisyen di yon mo nan sa k ap pase nan peyi a. Lè m pale de Ayisyen, m pa pale de gang yo paske gang yo pa pitit peyi a. Paske si gang yo te pitit peyi a, yo pa t ap mete Ayiti nan sa l ye la. Brèf, kèlkeswa l gen men kache l oubyen gang ta gen patwon, pa bliye, tann mwen, tann mwen, nou chak, tann mwen, tann mwen, chak gang yo gen konsyans. Kounye a, piske kounye a m nan live ansanm avèk Ti Lapli, li ki di sa l vle di a, men premye kesyon m ap poze w Ti Lapli, kisa w di, kisa w, premye kesyon an, kisa mouvman Viv Ansanm nan vle di menm? Ann ale brèf. Brèf. Ale wi. Mouvman Viv Ansanm nan, mouvman Viv Ansanm nan kisa l vle di? Viv Ansanm nan frè. Kòman? Viv Ansanm nan, ou pral sezi de li. Viv Ansanm nan, ou pral sezi de li, e li k pral sove peyi a. Li k pral sove peyi a. Ok. Ou wè lè w ap batay? Ou wè lè w ap batay? Batay e menm jan ou wè yon malfèktè fout yon moun yon kout poud, li pa trete, li pa trete, li pa trete menm jou a. L ap pran yon bon ti tan pou l trete. Lè w pran kout nanm, w ap pran bon ti tan pou w trete. E menm jan Ayiti la gen maladi sa sou li a, l ap pran bon ti tan pou l trete. Paske nou pa gen, nou pa gen lidè ki pou kanpe pou nou. Se nou ki ka kanpe pou tèt nou. Jodi a frè m, tout sa y ap fè nan peyi a e bobin li ye. Ou wè mwen menm, ou wè nouvèl Ayiti a, m ap viv li. Lè Ayiti ap bèl la, m ap viv li mwen menm. Tande frè m. Ou mèt kwè nan mwen. Èske pèp la p ap nan nouvèl Ayiti a w ap pale a? Èske pèp la p ap nan nouvèl Ayiti w ap pale a? Zanmi ban m yon mosyon, ban m yon mosyon. PDG talè, PDG talè, PDG, PDG. M pa pale non, m pa pale non. Kite m pale avèk misye. Ok, m ap pran pasyans. Se yon jounalis, ekoute, ekoute. M vle misye reponn mwen. M vle, tande, tande, m vle Ti Lapli reponn mwen. Nouvèl Ayiti l ap pale a èske pèp ayisyen pa ladan l? M la wi. Èske nouvèl Ayiti w ap pale a pèp la pa ladan l? Lè w ap pale de pèp, kiyès w ap pale? Sa n ap kouri Lè w ap pale de pèp, èske de pèp, èske de pèp Moun n ap kouri dèyè yo a, kiyès yo ye? 75 pousan moun ki kite peyi a. Nou pèp ayisyen, sa n ap kouri dèyè yo a, sa n ap kouri dèyè l ki pa, tann mwen, sa n ap kouri dèyè l Pòtoprens li pa ka rete a. Èske l pa fè pati, èske l pa nan nouvèl Ayiti n ap pale a? Èske w panse nou k ap kouri dèyè yo? 20 pousan moun nou touye yo. Wi se nou k gen zam nan men nou, i klè. Se ou k pase lòd, se nou ki di men ki kote pou nou atake, se nou k kouri dèyè moun Kafou, se nou ki fè moun yo pa ka rete Gresye, se nou k fè l. Ekoute, tann mwen frè m, kite m pale avèk misye, se trè trè enpòtan. Joubert, Glwa a Dye, talè, talè. Joubert, Glwa a Dye, talè. Glwa a Dye, talè. Paske Depi w tann mwen, depi w gang yo ap pale, yo pale de sistèm. Tann mwen, tann mwen, ekoute, ann pa fè bri. Sa m ap di a enpòtan. Mesye kite m pale pou moun tande. Non, PDG tande, PDG talè, PDG talè. Tande, tande, Kaporal se youn nan moun ki enpòtan pou tout moun. Non, fò ka tande. Gen moun ki bezwen mosyon tou. Kaporal kisa? Kaporal kisa? Ban m bay vag. M pa kraze anyen. Kaporal enpòtan pou tout moun. Tande, tande, tande. Joubert, ou pa ka bay dezòd. Joubert, ou pa ka bay dezòd sa. Non, tann mwen, li pa dezòd. Nan kisa l enpòtan? Tande, tande. Nan kisa l enpòtan? Tande, tande. Li enpòtan pou chak grenn moun ki sou ekran anba live la, ok, pou chak grenn moun anba live la ta vle poze. Tande. Egzakteman, nou jwenn yon moun pa okazyon konsa, fòk chak moun kapab eksprime yo Joubert, chak moun dwe eksprime yo. Chak moun dwe eksprime yo. Se pa yon ti sòlda ki la, se yon gran sòlda, se yon patwon. Fòk nou ka konprann. M konprann. Non, pa di mo patwon. Pa di patwon. Nou pa nan patwon la. Paske, ekoute, ekoute frè m, pa voye m ale non tande. Joubert, m ka konprann ou. Li gen dwa pa yon patwon pou ou menm. Men pa bliye se yon lidè li ye. Tout sa l di li ka fèt. Paske li se yon li se yon bandi, li se yon gran yon gwo gang. Ah, tande Joubert, pa fè l avèk emosyon cheri. Ah, Joubert w ap ban m dezòd. Mwen menm m pa ni pou bandi, m pa ni pou okenn moun. Nou la, konsyaman, o nivo de Ayisyen, nou sipoze respekte sa tou. M pa pou bandi. M pa yon bandi, m ap viv nan peyi Etazini. Men, se yon moman pou n ka eksprime nou an fanmi tou. Oh! Egzakteman! Fò nou kapab, oh oh. Men sa m sot di a. Men sa m sot di a k fè n ap pale nou di n sou emosyon. Ekoute. Men sa m sot di k fè nou di m sou emosyon. Tande, glwa a Dye, nou pa ka di m sou emosyon. Jodi a, si nou gen gwo toyan gang sa ki nan live, ah, se enpòtan jodi a pou n poze san nou pou n kesyone l. Mwen di l souvan yo toujou ap pale de sistèm. Lè m ap gade sistèm y ap pale de li a, m wè kiyès k ap viktim nan sistèm nan. Se pèp la k ap viktim. Èske pèp la fè pati sistèm yo konn ap batay kont li a? Sistèm yo konn ap pale èske pèp la fè pati sistèm nan? Paske se yo m wè sèlman k ap viktim. Kounye a, si l di, tann mwen, si l di se nèg Viv Ansanm yo k pral sove peyi a, si l di se nèg Viv Ansanm yo ki pral sove peyi a, men kilè y ap kòmanse? Ki kote yo pral kòmanse? Paske se pèp la k ap kouri kite Kafou. Se pèp la k ap kouri kite Kafou Fèy, se pèp la k ap kouri nan 4 kwen peyi a. Jodi a pi gwo pwoblèm peyi Dayiti se ensekirite a. Ekoute, pi gwo pwoblèm peyi a jodi a se ensekirite a. Se pa ki lè n ap soti peyi Dayiti nan sa l ye la. Paske solisyon, fòk nou jwenn yon solisyon. Fòk nou jwenn yon solisyon a kriz la. Li pa ka tout bon se yon pèp k ap viktim. N ap pale de yon sistèm, nou kite lidè. Jodi a fò n kòmanse poze tèt nou kesyon paske peyi Dayiti li pa pou lòt, li pa pou etranje, se pou Ayisyen li ye. Kiyès k ap kouri dèyè moun ankò, nou menm k ap kouri dèyè youn lòt? Kiyès ki gen zam k ap touye youn lòt, nou menm ankò? Jodi a ou pa ka pale m pou di m Ti Lapli se yon lidè, lidè nan kisa? Bèto, Bèto, m se yon lidè Bèto, m se yon lidè. On nèg, on nèg, on nèg ki ka ede, on nèg k ap ede 500, on nèg k ap ede 500 moun men non. On nèg k ap ede 500 moun, 1000 moun li se yon lidè, pa fè sa. Ou menm ou gentan pa fè l. Ou ta son jounalis ou pa fè l. Tann mwen. Poze son w, poze son w, non, poze son w. Poze son w. Ekoute. Tann mwen. Ekoute, ou soti nan zòn Gran Sid la. Makenson, ou wè kote Joubert vin, ou wè kote Joubert vin bay dezòd nan live la, ou wè kote, ou wè kote Joubert vin bay dezòd nan live lan. Pandan se tan tout moun vle pale, Joubert, tande. Ah, ou pa dwat non si wap di map bay dezòd. Ou pa dwat non. Non, wap bay dezòd. Tande, SB bezwen pale, Mackenson bezwen pale. Tande, tande, Mackenson bezwen pale, JB, SB bezwen pale. Tout moun ki sou ekran an bezwen pale, pa vre? Ou ka gon bagay pèsonèl. Nou menm, ok, nou menm, nou bezwen pou nou pataje ide avèk lidè a tou. Fòk ka bay lòt moun mosyon tou. Pawòl ou enpòtan men fòk ou bay lòt moun emosyon tou men. Ann atann nou, ann atann nou, ann atann nou. Se pa ou menm sèlman baz, sa fè mal baz, sa fè mal tou, ou konprann sa m di w lan? Fristrasyon an m konprann li baz. Men, bay yon lòt moun chans pou l poze kesyon. Mwen menm li fè m mal pou m fò ayisyen. Ou pa konn kisa k mete m la, sa k mete m la, ki ban m fè la, ki estrateji m la. M son ayisyen tou, m ta renmen peyi m devlope. Ou pa wè ki efò m ap fè, ou pa wè lopital m ap fè, Ou pa e pa e pa travay map kreye pou bòs la son travay toujou gen aktivite lèm gen kòb mwen nan menm m pa bezwen rich m pa bezwen ou janm wèm sou rezo sosyo ap monte pil kòb menn kòb mwen e fèm fèl malere travay wi Ok m dakò avèw mon frè. Konprann mwen? Mèsi, Ti Lapli. Monchè, se avèk yon plezi pou m jwenn ou nan live, m ap redi sa. Se yon fyète m wè m di l. Paske w se pitit peyi a. Kèlkeswa jan n te kapab di l, ou se pitit peyi a. Men kounye a, kesyon pou n koumanse poze tèt nou, chak grenn Ayisyen jodi a. Pi gwo pwoblèm peyi Dayiti jodi a, se ensekirite a. Men kiyès ki kreye ensekirite a? M vle w reponn. Lòt moun yo fè w poze. Kiyès ki kreye ensekirite a? Kòman? Moun ki kreye ensekirite a, moun ki kreye ensekirite a, e mwen, e ou, e mwen. Se yon lòt, se yon lòt, se yon lòt ankò wi. Se nou menm k al lekòl. Sa yo aprann nou an, yo pa montre nou aprann, yo pa montre nou istwa nou vre. Sa vle di ke yo fè nou vin, yo vin fè nou ap manje, nou ap manje lòt. Nou youn pa wè vrèman reyalite. Sa vle di nou youn pa chita pandan nou vwayaje, nou wè kouman peyi fèt, nou wè peyi gen zam, tout jan ladann, menm gen sekirite. Nou wè leta prezan. Wi, men tout lòt peyi. M dakò avè w wi, tout lòt peyi gen ensekirite. Patwon, tout lòt peyi gen ensekirite. Joubè talè. Tout lòt peyi. Tout lòt peyi gen ensekirite wi. Tande mon frè. M dakò avèk ou wi. Tout lòt peyi gen ensekirite. Ekoute. Wi, tout lòt peyi. Kisa yo gen ansanm avèk nèg ki gen zam? Yo mete yo deyò. Nou pa byen konn kote yo dòmi, yo tout nan lari. N ap gade nan moun sa, tann mwen wi. Ann gade moun ki soti Kafou yo, tout lòt moun ki soti lòt kote nou mete yo deyò, men se de moun ki sanble avè w, ki sanble avè m. E lè n ap pale de sistèm nan, w ap wè ti malere sa yo pa sanble ak moun ki nan sistèm nan. Lè n ap pale de moun ki kraze peyi a, w ap wè pèp la pa kontribye ladan l. M pa di m pa kontribiye, m pa di m pa yon koupab. Men e konn kijan m fè la, ak ki estrateji m la, e sa w bezwen konnen. Ki kote m pase m la? M di w deja, m pa rive Petyonvil, m pa rive Dèlma, m pa yon dyaspora menm jan avè w. Lapli, K ap pale, k ap pale Lapli, ou admèt ke w se yon koupab. M di w deja, wè m pa alèz lakay mwen m ap pale, m pa ka rive Dèlma pou m pale konsa. Yeah frè m. Lapli, Lapli, ou admèt ke w se yon koupab. Wi, m la wi. Ou, ok, ou admèt ke w se yon koupab paske w konprann, depi w konprann m te aksepte, Se youn nan faktè yo. Depi m te aksepte kenbe zam nan pou m defann blòk mwen, m se yon koupab menn. Paske depi m te pran zam nan m te defann blòk mwen. Ok. E se nan defann blòk la m ap mande pou m bay zam nan, m pa vle pran zam nan. Fò misye tande sa m konn di yo tou wi. M te mande yon grenn pou yo kreye yon komisyon, m fè kreye komisyon an. Nèg yo pa t janm vin chita vin pale ansanm avè m non. Nèg yo pa t janm bay komisyon tou. Bon m di w yon bagay Mika Desann. Bon m di w yon bagay Mika Desann. Èske Lapli pa janm vwayaje al wè lòt peyi? Èske Lapli pa janm vwayaje al wè lòt peyi? Gradye, bon m di w yon bagay Mika Desann. Talè, talè, baz, talè. Èske Lapli pa janm vwayaje pou al wè kòman lòt peyi ap fonksyone? Pa gen YouTube, pa gen televizyon. Ebyen ok, Lapli, men si w wè, men Lapli, men Lapli, men si w wè, si w wè kòman lòt peyi. Lapli, Lapli, men sa m vle fè w konprann cheri. Lapli, Lapli tande, Lapli tande, men sa m vle fè w konprann cheri. Men sa m vle fè w konprann cheri. Si tout bon nou vle sòti peyi Dayiti nan sa l ye la, nou ka di nou vin nan mouvman ki vin kote tout gang yo met tèt yo ansanm, mesye nou te ka di, n ap vire bout zam nou kont moun ki mete l nan men nou yo. Mesye, ban Men nou pa moutre karaktè sa. Mesye, fò nou gen emosyon. Ban m di w yon bagay, m ka. Kòman nou ye mesye? M salye nou. Gade tout nèg k ap goumen yo. Gade tout nèg k ap goumen yo avèk ti lapli k ap goumen an se menm batay. Ban m di w yon bagay. Ale non, ale non. Ok, mèsi. Lè nou fè la, ale non. M gen nenpòt 15 minit la m te di sa m te bezwen di an, m pa t ka di l. Ok, mèsi anpil. So, Bon, ou mèt poze kesyon an, nou la, n ap tande w. Bon, ou mèt poze kesyon an, nou la, n ap tande w. Men kesyon m ap poze misye, si n ap kouri dèyè jenès, n ap kouri dèyè krèm peyi a, entèlektyèl, Kòman nou pral fè kreye peyi sa? Paske yon peyi pa fèt san entèlektyèl. Nou kraze edikasyon. E y ap di konsa, y ap di konsa se leta, leta peyi. Yes, leta peyi, leta peyi se faktè premyòm nan sa k ap pase a. Men bandi yo k chwazi kenbe zam nan pou yo vire l sou malere, k ap tiye moun. Bon, bon, nan menm sa m ap di an, statistikman palan. Mete w sou ap pale, mete w sou pou lòt frè a pale. Ok, mèsi frè. Ok, mèsi bokou. Statistikman palan, lè w gade 75 pousan, bon m ka di 65 ou 75 pousan ki kite peyi a. Lè w fè tout jèn sa yo, paske gen anpil nan yo ki pa t ap kite peyi a, gen moun ki kite bon pòs yo, ou konprann, gen moun ki nan bon, ki nan bon sektè k ap byen pase, ou konprann, ki gen aveni, nou fè yo kite yon peyi, al travay, al lave veso, al siye bouda moun fou, al fè yon dal shit USA. Kounya la, e pou di m konsa, kòman nou pral nou menm nèg a zam sa yo, because nou di nou, nou fon, nou kreye yon, nou kreye yon sistèm ki rele Viv Ansanm, kote tout bandi reyini, ok, m aplodi sa jiskaprezan. Men kòman nèg sa yo, paske nou byen konnen ke anpil nan nou pa edike. Anpil, bon ou fèk sot pale de edikasyon, ou son moun ou te byen leve, men non, bon, pou m byen pale avè w, ou pa edike. Eskize si m di w sa, men se laverite. Ou pa edike, because m pa pral, m pa pral ale pou m al fè pèsonalite non, men pou m ale dwat o bi avè w. Men kòman nou menm, nèg a zam sa, anpil nan nou, talè, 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 anpil nan nou, talè, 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 anpil nan nou san sèvèl, anpil nan nou, m pa di ou menm espesyalman non, anpil nan nou san sèvèl ki rete yo edike. Ayiti, 20 tan ankò, menm moun pou kite peyi a, se pèmisyon pral kote, oh lapli pèmisyon, èske m ka kite peyi a? E sa k pral genyen? Kounye a la, eksplike m kòman bagay sa pral fè fèt. Paske mwen menm m poko janm wè, jiskaprezan m ap pale avè l antanke yon jèn, mwen menm m poko janm wè espwa peyi sa. Frè m, frè m wè Ayiti, wè Ayiti, nan 6 mwa, avan pou pran 6 mwa pou rive nan 1 an, wè Ayiti ou bezwen an, nou ka genyen l. Tande frè m. A mankan ke nou bezwen, nou bezwen yon lidè ki responsab, ki konnen l la pou pèp. Depi nou jwenn, depi nou gen tip de moun sa, kounya nou, wè kounya Ayiti sove. Tande frè m, nou pa gen talè, talè, nou pa gen moun. Talè, m ka fè yon ti pale mwen. Talè, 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 kaporal. Kaporal. Talè, talè, kaporal. Ban m di yon bagay. Ban m di yon bagay, kaporal. Talè, kaporal. Ou wè mwen menm? M son nèg mwen viktim nan men w. Pandan se tan, sa pa ban m pwoblèm. Paske pou jan m ap redi New York, m se nèg Kafou, pitit Kafou, natif natal. Aktyèlman la, m pa di se ou menm, petèt se pitit ou yo ki pran kay mwen ke m redi pou li an. Lamanten 52. Lamanten 52. Gen nèg plis la k ap jere la wi, men ou pa konn sa w ap di la. Tande, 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 men, tande, tande freo, tande freo, tande. Tande sa m ap di an byen freo. Ou konprann? Men alepòk lè Kris lan t ap fè, t ap fè sa, kay mwen potko pèdi. Kris potko pran l. Pran sans sa ke m ap di an. E mwen m pa, e m manfou de sa k ap di. E m manfou de kay la ki pran an tou. Mwen vivan toujou. Ok? M se yon, e mwen yo rele, bon, m pa pral, m pa pral bagay non. M pa pral di kisa pou moun, paske live la ap rekòde. Ok. M pa kyè de kay la pitit ou yo pran. Nèg kafou natif natal. M pral bon yon pozisyon pou lòt moun yo kapab idantifye. Ou konn kote madan Pradèl ye nan pwent kafou 52 a ki anfas ti pòs la. Pou antre ant riyèl sen chal. Ok. Sa vle di ke m pa pral, sa vle di ke, a monchè, frè m, ban m di w yon bagay, m pa gen pwoblèm avèk sa. Paske m viktim o nivo de sistèm nan k ap dirije Ayiti an, o nivo de banditism, ok. M pa gen pwoblèm avèk sa. M leve Kafou, m fèt Kafou, m fè tout bagay Kafou. Men pi gwo regrè, bagay la fè m mal, pi gwo regrè ke m genyen, se sant spòtif de Kafou pa kite pou jenès la. Sant spòtif de Kafou. M pa jere Kafou. M pa konn anyen de Kafou menn. E jis Mariani m ye wi menn. Se Mariani m jere. Gran bòs. Tande. Kaporal, ban m di w yon bagay. PDG, ban m poze misye yon grenn kesyon pou m poze. PDG, Kapwal Lapli, talè, ban m poze misye yon grenn kesyon, m ap ba w pale an aprè Maken. Kapwal Lapli, ou sot di yon bagay la, m ap tande w lontan la, kaporal. Ou di konsa ke ou panse nan 6 mwa oubyen 1 an, frè, frè, depi kilè w kenbe zam? Ou gen plis ke 5 an w ap domine men Ayiti. Kounye a la ou di nan 6 mwa oubyen 1 an ap gen yon nouvèl Ayiti. Ann serye men. Mesye, ban m di nou yon grenn bagay. Pa bliye, nou pa konn vwayaje pou n al achte zam. Se pote yo pote l ba nou. Ok, nou pa konn vwayaje pou n al achte zam, se pote yo pote l ba nou. Poukisa, mesye, nèg ki ba nou zam nan, si tout fwa nou vle pèp la viv, nou vle ti malerèz yo viv jan yo te konn viv la, poukisa kounye a nou menm nou pa di kèt, mesye, bon nou vle pèp la viv, an nou vire boul zam sa sou moun ki ba nou l lan. An nou denonse moun ki ba nou l lan pito. Imajine w mesye, n ap viv nan yon peyi kote, n ap viv nan yon peyi kote ke n ap mache mesye tonnè boule m mesye, nou fèt a lèd la, nou sot nan bouda manman nou a lèd la. Nèg la just wè w nan lari, li di shit, misye twò lèd, misye sanble a vòlè, m tire w poutèt lèd la. Èske n pa wè sa se yon dezòd mesye? Imajine w manman w ap redi pou l fè edikasyon w menn, pou l voye w lekòl, pou l fè tout sakrifis pou w, kounye a ou fini lekòl ou, kounye a pou w ta jwenn yon ti djòb, ou wè se fizye w fizye w. Oubyen manman w fin redi pou ou, li voye w nan inivèsite, tout bagay sa yo. Lè pou w ta ede manman w, kounye a se bri lanmò li tande. Epi kote w al mouri sou pil fatra. Sepandan ti malerèz la gentan fè anpil bagay pou ou mesye. Men sa n serye, si n vle fè yon bagay nou ka fè l. Mesye, depi lè m konnen m timoun, m leve m gen lespri mesye, m poko janm tande yon pitit gran nèg mouri. M poko janm tande nou kidnape yon pitit yon boujwa. M poko janm tande yon boujwa mouri. Men mesye, si se boujwa yo ki enpeche peyi a mache, si nou gen tèt ansanm mesye, sa vle di nou gentan santi se gwoup bandi ki reyini. Poukisa mesye, nou pa met tèt nou ansanm n al chache nèg sa yo? Mesye ke tonnè boule m mesye, wè si n mache pran de twa ladan yo, nou pran manman nou pran tout bagay. An verite peyi a ap gon chans mesye. Ti jèn pa ka fout Ban m di w grenn bagay. Ban m di w grenn bagay. W ap tande m? Eski politik e pa rapò de fòs li ye? Oh, fòs la konte tou wi. Fòs la konte tou. Non, yon kesyon m poze w, eski politik e pa rapò de fòs li ye? Fòs li ye paske gen anpil nèg ki gen anpil nèg ki fè lago ponyèt la, li fèt pou wè l. Non, depi w pa gen fòs nan politik, ou p ap ka jwenn pòs frè. Al monte m anlè. Ou p ap ka gen valè. E menm jan, tande frè. Wè jounen jodi a, premye bagay, premye etid pou fè. Kaporal. Se pa nèg Ti Lapli ki jere, ki jere APN. Se pa nèg Ti Lapli ki gen kontwòl WAF. E pa mwen ki konprann ki direktè WAF Ayiti. Se pa mwen ki gen kontwòl tout WAF Ayiti. Se pa mwen. Kaporal. Yeah, frè m. Kòman nèg ye? Ah non, e, non, non. Kite l pale. Kite Makenn pale. Poko pale, Mackenson poko pale, ou konprann? Fò fon ti relax, len apre lòt baz, ou konprann? Mwen fò m degaje. Ok, pale kaporal. Mwen misye t ap di yon bagay ki enpòtan, nou te ka eseye fin tande l avan, sa n panse. Paske misye ap pale, li pa direktè WAF, li pa direktè APN, m panse l t ap enpòtan pou n tande sa l t ap di a. Lè sa nou te ka reprann, se enpòtan, ann kite l degaje sa l ap di a pou n konprann sa l vle di. Jounen jodi a, mwen pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm mwen se yon koupab. M asepte sa. Men mwen se yon koupab, ah, Ti Lapli te gen rezon pou l kenbe zam nan. Kouman fè zam nan vin toujou nan men l? Se sa nou Ti Lapli, Ti Lapli, depi w te gentan gen zam ilegal. Paske nou bezwen chans. M panse l t ap enpòtan pou nou kite l elabore piske live lan se li k fè l. Li enpòtan pou n tande moun sa yo tou, kite l pale. Bon, gen lòt moun ki bezwen pale. Jounen jodi a frè m, m ka konprann pwoblèm Ayiti a lan sans pa w, mwen menm m ka konprann li lan sans pa m. Mwen menm, mwen ka wè opòtinite ki genyen pou Ayiti soti reprann vivan byen rapid. Mwen ka wè l, paske m ap viv lan, m ap viv lan peyi a. M wè tout reyalite. M wè tout moun ki fè peyi a mal. Men domaj, rive sou moun sa e pa yon bagay ki fasil. Leta pa achte, pa achte cha. Se boujwa yo k achte cha. Kounye a la, e konn ki, ki estrateji nou pral, nou pral gen, nou pral met nan tèt nou jounen jodi a pou n pote kare nèg sa yo. Sa yo. Si e lan 1 an oubyen si e lan 2 zan. Se sa w bezwen konnen. Lè se batay w ap batay frè m. Pou reyisi, e rezilta w bay la li konte. Pou bay rezilta, fò gen bon taktik batay. Fò gen bon plan batay. Ou ka di ou nou wè la nou menm jounen jodi, ou panse nou p ap batay, e pou tou manti. Se konn estrateji a, se konn kote nèg yo chita, konn kote nèg yo fonksyone, konn ki estrateji nou ka fè, ki blòk nou ka fè. Ou konprann jounen jodi a, se pa rete frape bal plop plop plop, fè moun kouri, moun ap pase pran bal, ou panse wi n ap batay. Non, sa pa batay. Fò koumanse atake ènmi an nan fyèf li. Si nou pa ka, mwen m te toujou di viv ansanm, si nou pa ka fè batay sa pou n atake ènmi an nan fyèf, nan fyèf li, si nou poko gen fòs, ann chita nou travay a estrateji nou, a ide nou, on lè pou nou met, pou nou met tèt nou deyò, pou nou retire Ayiti nan sa l ye a. Tire kout bal piti, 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 moun ap pase l pran bal oubyen sa ap pase l viktim non sa pa gen, li pa gen la jounen jodi a. Se lè pou n chita pou n ini nou, pou n dyaloge, pou n wè kòman nou ka soti tèt nou jan Ayiti ye la. Paske nenpòt ti kou lach ou fè, nèg la pa rete moute boum. E pa nou fon kout, on kou lach sou Ariel, nou bare Ariel, sa nèg yo fè? Sa w wè nèg yo fè? Yo pa, yo pa bon nèg yo vin mete nan sistèm nan k ap goumen, fè sesi, pa janm ka antann yo, vin ap vòlè pi rèd. Jounen jodi a, jounen jodi a, nèg gen prezidan Jovenel ki mouri. Èske, èske w wè yo te ba nou fòs? Ok, yo ba yo fòs, konsa fòs la fè? Nèg yo pran ti gwoup moun vin jere sekirite yo, vin jere byen yo, nou di konsa yo bay fòs militè pou vin tiye bandi. Tiye bandi! Ou panse ou konn lè gran nèg sa k ap vann bal, k ap vann zam, ou konn ap dakò pou bandi mouri? Ou menm kounye a si w pa gon estrateji ou menm pou w sot nan peyi a, ou pral pran pòz bon moun ou, pran pòz nayif ou, kwè nèg e touye y ap touye w, lè w tande w mouri nèt. Ayiti depi w gen zam nan men w e bat pou w pa mouri tande frè. Bon may ki pou ki pou rete tèt ou. Paske nèg yo mechan anpil. Nèg yo kriminèl yo ye. Kaporal, kaporal. PDG, PDG, Kaporal. Mwen fwa ale. PDG, mwen fwa ale. Ok. Ok. PDG, mwen fwa ale. E kapo mwen salye w, e mwen se yon jèn gason, mwen se yon ayisyen, e mwen pa lan peyi a, men mwen aktif lan peyi a. Monchè, e mwen menm, mwen gen konesans depi an 2004, e pou m te sa k rele rat pa kaka, lè te rat pa kaka, mwen sa m te timoun, m te viv sa. Pou rive jodi a toujou, vin gen sa yo rele gang nan peyi a. Mwen menm, e m ap sou sa jodi a ansanm avè w, mwen m pa gen pwoblèm an majè m ka di w avè w, paske petèt ou sot pale kounye a ou di a gwo rezon Kanès, Niko, Nikola sou mute. E gon rezon fò w kenbe zam. Dayè mwen, e, bon, m pa konn laj ou, m pa, nou ka frè. M panse ou se Ayisyen. M panse ke mwen menm mwen renmen Ayisyen, tout Ayisyen. Men Ayisyen, lè m di pa gen bon, lè m di pa gen bon, e jodi a, gang se yon bagay ki bon, emosyon, Ayisyen se yon pèp ki pi emosyonèl. Tipikman emosyonèl. Avèk jodi a wè menm moun sa w ap pran pou dyab la, moun sa ka vin Bondye demen si Dye vle. Se konsa Ayisyen ye. Ok? Se konsa Ayisyen ye. Donk, mwen menm, mwen menm, jodi a se yon okazyon ke pèp ayisyen jwenn. Nou wè nou plizyè nèg ki gen zam nan men, jodi a ap fè live pou pale. Malgre nèg jounalis tradisyonèl yo di kwa ke yo pap ban nou mikwo pou nou pale, men mwen se pi gwo erè yo fè. Men erezman nou gen rezo sosyo ki pèmèt ke jodi a nou vin pre popilasyon ka pale ansanm avèk nou. Yo ap ba yo emosyon. Mwen m gen, mwen, gang fè tout kouch peyi a mal. Men si m ta di gang yo fè tout kouch peyi a mal, menm jan tou m ap di politisyen peyi a tou fè 99 fwa plis ke mesye a zam yo, menm jan tou m ap antre mesye lapolis yo menm nan dosye a tou. Paske mwen menm, mwen gen yon emisyon mwen fè sou Facebook ki rele VPM. Nou ka al swiv li. Men tout tan mwen menm m ap pale politik sou li. Ok? Donk, jodi a ki jan m vin ansanm avè nou. E m ap gade dènyè fwa nou fè yon batay, nou pèmèt Ariel Henry rete deyò peyi a. Jodi a tout moun bliye sa. Èske nou konprann? Ok? Pa gen pèsòn moun ki te ka met Ariel deyò. Men nou met Ariel deyò, kanmenm an deyò nan peyi a. Mwen, mwen se yon nèg m pa ka nan ipokrizi. Ayisyen twòp twòp ipokrizi anndan sosyete a. Jodi a, nèg yo mande fòk nou chita ansanm avèk mesye yo ki gen zam nan. Nou pa ka kanpe pou nou di m ap tiye tout mesye yo. Men se kanpe ann chita pou nou pale ansanm avèk nou. Jodi a, m byen kwè nou gen yon bagay ke nou vle. Jodi a, pèp la se ènmi nou. Pèp la gen pwoblèm ansanm avè nou paske y ap sibi, paske y ap soufri. Ou konprann? Yo kite lakay yo, y ap pran kout bouch kay moun. Se pwoblèm sa pèp la. Y ap kidnape, yo pa gen kòb, y ap pran ponya lè yo kidnape yo pou bay. Se pwoblèm sa pèp la gen ansanm avè nou. Ban m yon mosyon, ban m yon mosyon, ban m yon mosyon. Ban m fin elabore, ban m fin elabore, m panse apre la n ap fin pran mosyon. Make sa w pa di a sèlman. Ban m yon mosyon. Pa al twò lwen. Kades TV, Kades TV, talè. Mosyon, epi ou konprann chak moun ap pran mosyon. Ya, ban m yon mosyon. Jodi a pèp la pran avèk yo soufri twòp. Yo vin soufri, yo la yo, nou menm ki gen zam nan nou vin hèn pou yo. Nou vin pwoblèm pou yo. Kounye a jodi a, nou, nèg yo fè ti pil yo, yo fè ti poul yo, yo pran pouvwa yo separe jan yo vle. M konnen n ap gen fristrasyon, mwen menm m gen fristrasyon. Pèp la li menm, pa gen moun pou pale pou li. La sa l jwenn li pran l jodi a, paske yo soufri twòp. Sa yo jwenn yo oblije pran l. Yo oblije pran l paske yo pa gen pèsòn moun ki te ka met Ariel deyò. Li moute gaz, li moute tout sa l te ye nan peyi a, li fè sa l vle. Tout moun rete konsa bouch be. Nou te pran zam nou met deyò. Men jodi a, nèg yo vin mete 9 nèg pou vin souse yon peyi. Nan eta peyi sa ye la jodi a. Ok. Nèg sa yo, pa gen nèg ki gen pitye pou Ayiti vre, pa gen nèg ki renmen peyi. Malgre pou met minis wè se goumen y ap goumen pou pòs, y ap goumen pou tout bagay, yo pa wè pwoblèm ke peyi a gen la aktyèlman. S on pwoblèm se kisa l ye? Gen pwoblèm ensekirite an premye pou pèmèt tout pòs elektoral yo fèt. Gen de zòn nan peyi a ki pa gen gang, men eleksyon majistra te kapab fèt nan peyi a pou zòn sa yo. Pou y al menyen tann 2026 pou yo fèt. M ka eseye konprann. Jodi a, mesye a zam yo di sa yo vle. Yo dakò pou yo dyaloge. Yo dakò pou yo remèt zam nan. Men yo di, men sa ke yo vle. Donk, gen anpil nèg k ap vann zam, nèg k ap vann katouch yo, nèg ki nan konivans avèk mesye a zam yo, yo pèmèt ke fò te gen mouri pou yo mouri, pou verite pa fèt, pou apre 5 an, 10 an ankò, pou toujou gen bandi nan peyi a, pou yo toujou vann zam nan. Se sa fè yo vle nèg sa yo pou yo mouri. Mwen, m gen pwoblèm avèk nèg yo pou sa yo fè ki mal. M gen pwoblèm avèk sa yo fè ki mal nan peyi a, m konnen sa. Men jodi a fòk verite a fèt pou gen yon nouvo Ayiti. Jodi a mwen menm, fò m tounen ap viv Ayiti mwen menm. Ok, dayè m panse ke nèg yo, fòk yo asèpte yo, y ap dyaloge ansanm avè nou, fò nou tande yo. Rale mesye yo vin jwenn nou pou nou chita ansanm avè yo. Nèg ki pou pran prizon ap pran prizon. Kaporal ou fè zak, fè ki mal. Pran prizon, l ap wi pou sa m fè yo. L ap jije pou l al pran prizon sa pou sa ki fè ki mal yo. Se nòmal. Se la jistis. Se la jistis. Ok, m tiye Mackenson, m ka ba yon lòt moun fon ti reyaji. Mackenson, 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 ba yon lòt moun fon ti reyaji. Ban m yon mosyon, ban m yon mosyon. Ok, guys, tande. Hey, guys, m vle, tande m, tande m, guys. Tande, tande byen, tande byen. Tande m, tande m, tande m. M vle nou tout tande m. Se nèg Kafou m ye, nèg 52 m ye. Tande m sa m ap di a. E sa n ap pale a fò l enpòtan. Premyeman, nèg Viv Ansanm yo, on gwo kout chapo. Kounye a nou pou nou. Mande yo pou yo debloke Matisan pou nou. Sispann preche. Nou pa bezwen eleksyon. Kounye a pa gen eleksyon k ka fèt. Pa gen eleksyon majistra k ka fèt okenn kote la nan moman. E se yon gwoup gang ki pran peyi a. E sa k fè yo voye dèyè fòs la wi. E sa yo bezwen fè. Yes, se yon gwoup gang ki pran peyi a, period. Kounye a e pou nou pale avèk nèg yo, mande nèg yo a bòn volonte yo paske e yo k met Ariel deyò. Tout moun konn sa. Tout dyaspora konnen si se pa nèg Viv Ansanm yo Ariel pa tap deyò. Period. Kite m pale mesye, kite m pale. Ya. Ou wè Ti Lapli, li ka bliye m. Sou Jude. Ti Lapli, epòk lè tout nèg sa yo t ap bat pou met tèt ansanm, m te gen telefòn tout nèg sa yo, m t ap rele yo. Men se sèl nèg lè m t ap pale avè l, fò w sonje l sou Jude, lè Jude te ofri nou kòb pou nou te ka fè lapè. M sonje epòk sa, m t ap pale avè w, m te toujou chita anba pyebwa a, lan mòn nan. M pa konn si w sonje Ti Lapli. M te toujou chita anba, e pa repete m ap repete w non, jiskaske ou di m monchè, m pa gen kòb pou m bwè wonm la, m di w monchè kouzen, e maladi k nan moman, pa gen travay, m ap voye yon bagay pou w, m voye 100 dola pou ou, ou te voye al pran l pou w bwè wonm ou. M pa konn si w ap sonje m. Se yon nèg volonte w ye. Misye se youn nan nèg ki gen bon kè mesye, fò n admèt sa. E pa li k ap fè sa l ap fè a la mesye. Yo mete l nan pozisyon an. Li vin pa ka sòti tèt li ankò mesye. Fò n admèt sa. Men nèg yo, men nèg yo, fòk nou ka admèt tou, pèp la, lè n ap pale a nèg sa yo, mande yo, jan wè yo te fè volonte yo met Ariel deyò a, mande yo tou pou yo fè yon volonte pou yo bay pèp ayisyen an yon chans, ti pèp malere yo. Pou yo pa gon ti bato kawoli ankò k ap fè milyon sou nou. Pou Matisan debloke. E Kanès, kiyès ki mete l? Kiyès ki met Ti Lapli nan plas? Kiyès ki met Ti Lapli? Nèg a vès yo, nèg a vès yo ki mete l. Ban m yon mosyon. Nèg a vès yo. Tande, talè, Kanès, talè cheri, ban m pran mosyon, ban m pran mosyon. E nèg Kafou, tande, tande, e nèg Kafou, e nèg 52. Fè filo m nan lise Kafou. Mesye, Kanès. Aktyèlman la. Si m ta Ayiti, m ta nan menm tchanpan an tou wi. Paske nèg a vès sa yo alepòk, lè tande te gen eleksyon, e delege m te ye wi sou Western Emmanuel. Kanès poze Kanès, Kanès ki la, Kanès ki la. Ban m di w pawòl, m pa bezwen konn ki kote w te delege, si w te delege, si w te fè filo, reto. Non, m pa bon, m ap esplike w. PDG, PDG, mete w sou mute. Bay mwen menm m di w pawòl, nan zòn kote m soti a. Nan zòn kote m soti a mwen menm, pa bliye mwen, pa bliye, pa bliye mwen menm m soti nan zòn Gantye. Lè m pale w de Gantye, m se yon viktim menn. Tande byen sa m pral di w la. M ka eseye konprann mesye. Ti Lapli pa dirije Gantye, se Lanmò 100 jou k dirije l. Men pa bliye si Ti Lapli fè vwa l pase, manm gang ki gantye a ka tande Ti Lapli. Mesye, ann, mesye, ann pran gantye mesye. Gantye, yon ti zòn ki te sitèlman dous lontan. Nèg yo pran l mesye, nèg yo antre gantye, menm komisarya gantye yo boule. Mesye, yo fin fè gantye tounen yon kochon. Nèg yo, mesye, ann serye menn. Lapli, èske, Lapli, banm di w pawòl la, moun gantye pap viv. Moun gantye, n ap dòmi nan rache. Moun gantye ap touye zwazo pou yo manje Lapli. Lapli, moun gantye pap viv. Mesye pa dekoupe m. Mesye pa dekoupe m depite. Non, tande, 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 tande. Banm ba nou. Dekoupe m. Gwadye. Mesye tande, tande. Ou wè mwen menm? Mwen menm tou m se yon viktim. Gade, ou wè mwen menm? Ti Lapli, tande, m se yon viktim. Tout moun viktim. Pa gon moun ki pa viktim nan peyi a. Tout moun viktim. Kounye a, ou Tande, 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 tande. Mesye, mesye, tande byen, tande byen, tande byen. Non, non, tande m avan w di sa w ap di a. Mesye, tande byen, tande byen, tande byen, tande byen. Mwen se yon viktim, tande m, papa m, tande, tande, tande. Nan 52 a yo tire papa m. Tande, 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 yo tire papa m. Kanès, tande byen, tande byen, Kanès. Nèg viv ansanm yo, yo pi bon. Ou t ap pale de Kanès, please man, ou t ap pale yo te tande w, fò tande m tou. Wi, ok, ok. M te di w nèg sa yo pa gang vre. M te ka vin la m ap pale de Ayiti antye. Men non m p ap pale de Ayiti antye avèk Lapli. Paske se menm vòlè sa yo k met zam nan men Lapli, m ka eseye konprann sa. Men tande byen sa m pral di w la, men Gantye ki te yon ti zòn ki te sitèlman dous. Men why nèg yo vire kont Gantye, kisa Gantye fè? Kisa Gantye repwoche nan sa nèg yo ap fè Pòtoprens? M ta renmen konnen kisa Gantye, kisa koz Gantye vin jan l ye jounen jodi a. Lontan, moun ap dòmi devan legliz Gantye. Nan lari, nou nan tout lari n ap dòmi Gantye. Men jounen jodi a menn yo, menm chen pa ka pase Gantye. Nèg yo antre Gantye, yo kraze, yo kraze, yo brize Gantye. Ann serye mesye, nèg yo antre nan yon zòn, nou pa Pòtoprens mesye. Gantye se andeyò l ye mesye. Mesye nan ki eta nou mete Gantye la? Wè, anben, nèg moun ki kraze kote a tou wè e moun fou l ye. M pa kwè si w pa chache konn reyalite ki fè ou pran nèg yo rive Gantye kòmsi a yon senp pwoblèm konsa pou yo parèt pou yo kraze yon zòn. Ok Lapli, Lapli, se sak fè jounen jodi an, Lapli banm di w se sak fè jounen jodi an mwen moute live ou, Lapli tande byen, se sak fè jounen jodi an mwen moute live ou pou m pase vwa m pou di m ke kisa koz Gantye rive nan eta l ye jounen jodi an la Lapli. Pliz Lapli esplike m etanke yon moun Gantye, m fèt nan tè Gantye. Lapli. Esplike m kisa koz Gantye rive nan eta sa l ye jodi an. Ann defann Ayiti. Jean Silis please, Jean Silis please. Kite Lapli reponn mwen menm. Se pa sèlman Gantye, se Ayiti antye ki gen pwoblèm aktyèlman la. Yo, mesye, kite Lapli reponn mwen menm. Yo, mesye, Lapli, èske ou ka ban m yon ti chans pou m pale avè w? Kite l reponn kesyon. Si l poze l kesyon, kite l reponn. Misye fiske nan fason pa l, mwen m fiske nan fason pa m. Chak grenn moun ki nan lari la fiske nan sans pa yo. Mwen menm pandan misye ap pale a m ka fiske nan sans pa m. Mwen menm, m nan twazyèm nan. Misye ka vini pale m de twazyèm nan. M ap pale de twazyèm nan avè l. Lè misye pale de Gantye ansanm avè m, fò m ta rele lanmò pou m mande lanmò kisa k pase, kisa k pase ki fè l rive nan konfli a moun Gantye. Paske lanmò pa fou. Lanmò p ap leve l pran zam li konsa pou l antre Gantye pou l al fè mete moun deyò nan Gantye. Se kot kisa k te gen Gantye? Ki moun ki kreye pwoblèm nan ki pa ka kanpe dèyè li a? Se moun ki kreye pwoblèm nan ki pa ka kanpe dèyè li a pou chache konnen wi. Ok, men, ok, m tande, Lapli, Lapli m tande w, men èske w ka, Lapli, m konnen, m konnen ke menm lè w pa konn tout bagay, men w ap konn yon ti, w ap konn yon ti moso kanmenm ki koz nèg yo antre Gantye. Èske w ka reklèsi m pou di m kisa k koz nèg yo antre Gantye? Kisa k koz nèg yo met Gantye nan eta sa? Mòn nou jete. Bon, Matisan mwen m penitansye kraze. M pa byen di w anyen. Bon, pale a rete pou n pran. Matisan pa gen komisarya tou. Kisa komisarya fè pou nou? Mesye, mèsi, mesye, ok. Komisè mande kisa komisarya fè pou nou? Ou pa mande pou komisarya. Tande, Mackenson talè. Mackenson talè cheri. Mackenson talè. Talè, talè. Talè. Mackenson. Mackenson. Ap fè videyo konsa. Konsa ap fè videyo. Mackenson. Talè. Hey, ou konnen laplipa nan Ayisyen, sitou pou moun k ap viv Ayiti yo espesyalman, paske m p ap di tout, m di laplipa nan Ayisyen, yo ipokrit. Yo wè verite an, men yo pa vle di verite an, lefètke yo konnen ke yo ka nan cho. Èske nou ka imajine nou, èske ou panse ou ka imajine nou, kote Ti Lapli ye a, kote gran kaporal la ye an, Men, nou menm laplipa nan Ayisyen nou twò ipokrit. Fòk nou wè se se menm sistèm nan ki fè nèg yo gang. Pandan yo fè yo gang nan yo vle detwi yo. Men pou ki rezon si yo te mande dyalòg tankou lè Ti Lapli te di l premye fwa, yo tout te gen zòrèy. Kouzen, bon bagay ou di la, bon bagay ou di la, bon bagay ou di la. M koupe pawòl ou, m koupe pawòl ou. M te di w, m te di w menm moun ki la pou bay ki pou bay k ap bay moun sekirite yo, yo pral viktim, yo pral viktim nan ensekirite a si yo pa pran responsablite yo a sa m di yo. Vrèman vre, nèg yo te moute se. Ok. PDG, e, ban m, ban m, ban m, tande, ban m, ban m, ban m ba w. Sa nèg yo pa vle konprann nan, sa nèg yo pa vle konprann nan, gen lè w pa ka di yo. Ban m esplike nèg yo yon bagay. Ou konnen kounya la a, nèg a vès, nèg a vès yo bezwen detwi nèg, nèg viv ansanm yo. E paske nèg, nèg viv ansanm yo t ap travay pou yo, kounya nèg yo pran responsablite yo an men, yo pa travay pou moun ankò, travay pou tèt yo. Kounya yo vle detwi nèg sa yo. E sa pou nou. Bat bravo, bat bravo, bat bravo, bat bravo, gwo pawòl. Nèg yo vin Bat bravo. eklere. Yo pa travay pou moun ankò, travay pou tèt yo. Kounya yo bezwen touye yo. Yo fon tèt, yo fon tèt ansanm pou yo pa travay pou, pou nèg, pou yo gen, yo pa tchoul ankò. Nèg yo kanpe pou kont yo. E sa fè w wè, si w vle konprann, kidnapin nan bese an Ayiti. Nou pa goumen ankò, nou pa goumen ankò. Nèg yo pa renmen estrateji pou yo vin voye chal vin nan bouda m. Ki kote pou ta voye chal vin nan bouda m? Kidnapin nan bese paske nèg viv ansanm yo vin konprann, yo met tèt yo ansanm. Ya. Ou konn sa fè nèg viv ansanm yo poko vle debloke peyi a, wout Matisan, nèg a vès yo bare yo. Paske nèg a vès yo ap kreye pwòp gang pa yo anfas nèg sa yo kounya wi. N ap konn jòj. Pral gon gwoup gang ka pral pi mechan anba anfas nèg viv ansanm yo wi. Kanès. E sa fè wè e non pa se m ap pale avè w la wi. Kanès. Mwen pran yon mosyon sou sa w di a menm. Enben, ou wè lapolis, ou wè lapolis, menm lapolis ki pa lapolis, lapolis te gen nan nèg sa yo lapolis mare sosis yo ansanm avèk nèg yo. Kapwèl konn sa m ap di a byen. Kapwèl konn sa m ap di a byen. Anben, ki fè nèg yo vin ame anfè lapolis, lapolis pa fè de bagay kounye a nèg ap fè wont pase kòlè. Konprann? Y ap fè wont pase kòlè. Lapolis li menm tou, yon pakèt vye bagay li antre anndan sistèm nan, bagay sa yo tou, ki pèmèt gen bagay nèg yo gen bagay gen respè wè nèg yo pa gen pou seri nèg sa yo. M'en si w konprann. Donk mwen menm, Kapo, mi kesyon m gen pou ou, men m te fin elabore, m ap gen de kesyon pou ou aktyèlman. M ap arete nan de kesyon. Pou m ka tou fini, paske m pral travay la. Kapo, monchè m konnen nou fè yon koalisyon ki rele Viv Ansanm. M aplodi Viv Ansanm pou e pèmèt sòsyè nou te genyen, vanpi t ap vanpi Ariel te kite peyi a. Tout moun te gen pwoblèm ansanm avè l, nou pèmèt sa. Jodi a vin gen yon gwo kansè. Gwo kansè vin gen la, ke entènasyonal la pèmèt e 9 nèg mete yo chita kòm poupe pou yo la, pou yo vin regle afè pa yo. Pandan ke yo fè Kenya k ap fè yon pakèt lajan vin nan peyi a la. Pèp ayisyen pa wè sa non. Dyaspora pa wè sa non frè. Èske w konprann? Vin nan peyi a, anyen serye p ap fèt vre pou Ayiti. Nèg yo ap regle afè pòs yo wè se goumen yo goumen pou pouvwa olye yo fè bagay ki serye. Dakò. PDG, Mackenson. Pèp la, pèp la. Mackenson. Pèp la ki vrèman ansanm avè nou. Poukisa? Mackenson. E, Mackenson. Mackenson. Lapli. E, gade, gade. E, yon bagay ki vin nan tèt mwen la ki enpòtan. Ban m yon minit, yon minit, yon minit, yon minit. On minit, on minit, on minit, on minit. Non. Kaporal. Ale, ale. Kaporal. M ap mande w sèl favè. E m vle w fè l. M vle w pale ak tout nèg tèt ansanm yo pou w fè l. Ok. Sa m ta di l? Tande m, tande m non, guys. Mwen vle, kaporal, m konnen w gen bon kè. M pale avè w deja, w gen bon kè. E sa fè m di w gen bon kè, epòk, epòk Titi Bòlèt te lanmò, w sonje? Ou te remèt li 100 kè kal. Ou gen bon kè. Lè sa nèg Kafou menm te rele w tout bagay, tout moun ap rele w. Ou gen bon kè. Sa ou te di e plan nou fè. Li te pran ti bò la. Li te pran ti bò la. Tande non, tande. E, e kaporal, m ap mande w sèl, kaporal, m ap mande w sèl bagay pou fè. Pou met ak nèg te viv ansanm yo. Bay pèp la yon chans, yon jou pa semèn, pou yo pase Matisan fri, di Kris la tou. Pasaje moun, pou yo pase Matisan fri pou y al lakay yo pou yo viv. Yon fwa, yon jou pa semèn. Tanès. Ya. Mwen mwen pa pou kesyon sa. Bon, mwen elabore yon fason pou ou. M pa vle yon jou. Paske se Ayiti m pa vle yon jou. Kapo, ou konnen lanmè a te pèmèt ekonomi nou avanse tou konn sa kapo. E nou gen pi bèl lanmè nan Karayib la, ou konn sa kapo. E nou gen pi bon tanperati monchè. Ok, ok. Ou konnen touris se yon bagay ki pi Mackenson. Kapo. Mackenson. Ou konnen touris se yon bagay ki pi devlope peyi. Yeah. Ok. Jodi a mwen, Mackenson. Jodi a, jodi a premye, jodi a 2 septanm. Kapo, nou gen lontan, plis ke 3 zan, 3 zan, anviwon 3 zan, depi peyi a gen pwoblèm sa. M pa di pwoblèm nan pral rezoud, pral rezoud san ke moun pa vin dyaloge ansanm avè nou. Mwen vle nou menm, mesye viv ansanm ye. Mesye, lè m wè sitiyasyon pèp la, pandan, pèp la, pèp nou, pèp ayisyen se yon pèp ki emosyonèl. Ki emosyonèl. M gen gran aks nò a, gran aks sid la. Te vle nou di nou kanpe sou kidnapin. Bwavo pou nou mesye. Se yon bagay nou fè ki enpòtan. Men si gen lòt nèg ki ka fè men enpòtan bwavo pou nou. Jodi a mwen vle, mwen vle mesye, ke gran aks sa yo, ke nou kòmanse bay ouvèti pou pèp la pase. Pa egzanp, nou bay kamyonèt, nou bay ti bis, nou ka bay an pwovens. Ok, prive bon ka pase, mwen pa pran kèk prive ka pase konsa. Men mesye, mwen vle, olye 11 jou, olye 11 jou mesye, m konnen fò nou fonksyone, nou gen anpil nèg ansanm avè nou, nou fini kidnapin. Mackenson, Mackenson, mwen, Mackenson, m wè n ap byen e konprann sa nou tout di a la, men n ap dakò ke sa n wè k ap fèt la jodi a, kesyon gang ki gen nan peyi a, kesyon gang ki vin avèk mouvman Viv Ansanm nan, e tout nèg sa yo, yo genyen patwon yo. Pa panse nèg sa yo ka fè lapè nan peyi a. E ou sot wè Lapli sot di yon lòt bagay, m wè nou pa pote atansyon sou li. Kote ke misye di, Moun yo pou n ta konbat yo, yo gen cha de gè, yo gen gwo zam, yo pa gen fòs pou yo konbat yo. Alòske moun yo di yo pa ka konbat yo, se yo ki te ba nèg yo zam. Kounye a, nèg yo vin avèk yon mouvman ki rele Viv Ansanm. Men mouvman Viv Ansanm nan, li pa genyen solisyon pou pèp la ladan l. Paske, si te gen solisyon pou pèp la nan sa nou wè genyen la pandan nèg yo vin ak mouvman Viv Ansanm nan, t ap gen yon ti amelyorasyon. E nèg yo t ap twouve l. Kesyon kidnaping ki pran poz la, kèlke pa, ekoute, li gen yon, tande m, tande m. Kesyon kidnaping ki pran poz nan peyi a, li gen yon men ki kache dèyè l. Men si l ta fèt nèt, se ta volonte nèg yo, sa ta fè nou dibyen. Men kounye a, pi gwo pwoblèm peyi Dayiti jodi a se ensekirite a. Èske gang yo, mwen mèt avanse? Mwen mèt avanse? Avanse non. Wi. M ap di w grenn bagay. Wè pwoblèm kidnapin nan? Pwoblèm kidnapin nan, se nèg yo, e nèg, e nèg yo ki mete estrateji a kanpe sou pye. Paske jounen jodi a, lè nou fè kidnapin, nou pa fè kidnapin pou tèt nou non menn. On kès bal menn, e 4500 dola sa vann wi. 4000 dola sa vann wi frè m. Pou 1000 grenn bal wi. Tande granmoun. 1000 grenn bal vann 4000 dola, 3500 dola. Fon ti chita, fon ti chita Lapli pou n tande. Tande l non, tande nèg la, tande l non mesye, tande Ti Lapli, tande Ti Lapli, tande Ti Lapli. Se Lapli. Sa enpòtan anpil. Sa m ap di a enpòtan anpil, se sa k fè m mande kesyon an. Jounen jodi a, mwen menm, mwen menm nèg la t ap pran kòb la, Kafou Fèy. M te chouke yo. Lè yo te fè acha a, dèyè simityè, m te chouke yo. Kounye a nèg yo pa gen kote pou yo goumen avè m ankò. M p ap tire bal ankò. Èske w tande Ti Lapli nan ki. Konbyen fwa w tande depi nou te viv ansanm, kote ki Ti Lapli fè kidnapin? Non, pa gen bagay konsa pyès. Pa gen bagay konsa menm. Ou mèt di sa fò. Lè nèg yo, si nèg yo vin itilize 3 cha, 4 cha, 5 cha goumen avè m. Si m pa t gentan prepare m, kisa m pral fè? Jean Elis fèmen miko w, fèmen miko Jean Elis, fèmen miko Jean Elis la. Wi men kounye a Lapli. Ok. Kounye a nan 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 batay ki. M konprann wi, m konprann. Men ekoute, men poukisa, poukisa, ekoute, poukisa omwen pèp la pa ka jwenn yon ti solisyon nan sa ki gen an paske nou toujou ap di se nèg yo ki ba nou zam men m pa kwè nèg yo te ka ba nou zam sèlman pou n ap touye pwòp frè ak sè nou ki nan menm geto avèk nou. Ok, Joubè, M pa kwè se sa l sèlman ta dwe ye. Joubè, kounya la, e bon moman, e bon moman, e sa w ap di a la li bon wi, men kounya men sa n bezwen kounya. Pandan n ap pale a Ti Lapli a kounya an nou mande Ti Lapli, menm, menm bon kè yo te genyen pou yo kenbe Piga w ap blame nèg la, nèg la pa konn anyen nan sa k ap fèt la. Menm lè yo konn nèg la pa konn anyen nan sa k ap fèt la. Se nèg la fèt, se yo k ap fè travay yo. Lapli fon ti chita. Lapli fon ti chita. E fè jan e fèmen mikwo l. L ap fè bri. Kanès, w ap Kanès w ap tande m? M ap tande w. M pa gen pwoblèm avèk sa w di a non, men Ou mèt poze w ap dakò ke, w ap dakò ke, wè gang sa yo nan peyi a. Jesilis, fèmen mikwo men, twòp bri men. Fèmen mikwo yo, fèmen mikwo yo. Lòt nèg yo fèmen mikwo yo, silvouplè. Lòt nèg fèmen mikwo yo, tanpri. N ap dakò ke jodi a sa k gen la, kesyon banditism ki gen nan peyi a, li gon men kache dèyè l. Wi, wi, egzakteman. Li gon men kache dèyè l. Menm si w wè nèg yo ap pale de lapè. Ok, w ap dakò ke nèg yo p ap ka fè lapè vre paske se pa nèg yo k met tèt yo la, nèg yo gen patwon k ap mennen yo paske misyon moun sa yo, misyon loksidan se detwi peyi Dayiti. Se sa k fè yo itilize nou menm ti nèg tèt grenn nan menm pou n goumen antre nou. E gen milat ki te konn di l e se li k ap fèt jodi an. Dayè nou kapab wè pa gen solisyon pou peyi a soti nan sa l ye la. Poukisa jodi an nou genyen yon gwo fòs ki vini nan peyi a, ki vin ap touche yon pakèt lajan? Paske gen ensekirite. Men kounye a, pandan nou gen ensekirite a, kisa k fèt? Èske gen yon bagay k ap fèt la pou n konbat ensekirite ki gen nan peyi a? Piske de jou an jou, gang yo ap pi pwisan nan peyi a. Ki kote nou pral jwenn solisyon sa nan peyi a pou n soti peyi Dayiti kote l ye la? Èske gang yo gen etadam pou yo konprann jodi a nesesite ki genyen, menm si yo gon patwon? Ekoute, ekoute, ekoute. N ap tande m? Kounye a, ann eseye gade Ti Lapli. Ti Lapli ap tande m la a, pa gen youn nan nèg yo la, chèf gang yo ki pa gen patwon dèyè yo. Sèl Ti Lapli. M ap redi l. Pa gon nèg la ki nan peyi a, kèlkeswa l te gang, nou wè tout sa k ap fèt yo la. E sa k wè pa la gen de zòn ki pèdi nan peyi a. Fòk sa fèt paske chak fwa genyen de kote ki bloke nan peyi a. Ekoute, ekoute. Tande, sa w di a, nèg yo te gen bòs. Nèg yo pa gen bòs ankò. E ke m di w sa deja, nèg yo pran libète yo. Tande. Nèg yo pran libète yo, nèg yo pa gen bòs ankò. Mwen mande yon mosyon. Mwen mande yon mosyon. Poukisa nan libète sa a, pèp la pa alèz la? Ekoute, poukisa nan ti moso libète sa a? Kounye a men sa pou mande nèg yo. Tande sa m di nou. Mwen di nou sa deja. Men sa pou mande nèg yo kounye a. Menm bon kè, tande, tande, menm tèt ansanm, tande, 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 menm tèt ansanm yo te gen pou yo kenbe Ariel deyò. Mesye fò n pa bay tèt nou manti, se nèg sa yo met Ariel deyò. Menm tèt ansanm sa nèg yo te pran pou yo met Ariel deyò pou nou an, an nou mande l yo tou pou yo delivre pèp ayisyen an. E sa m bezwen lan bouch nou la. Sispann blame nèg yo. Kanès, m wè w ap ensiste depi talè a pou w pale de Ariel Henry. Yo mete sa nan tèt nou pou nou konprann chak fwa gon nèg. Ekoute, Kounye a menm travay sa e pou nèg yo fè pou yo delivre pèp ayisyen an. E sa pou mande nèg yo kounye a. Trè byen. Ekoute mon frè. Kounye a ann gade sa. M wè depi talè w ap di sa, w ap pale de mesye Ariel nèg yo mete deyò etc. Bon Ariel la pat bon. Men kounye a èske se sèl Ariel, èske se sèl Ariel la ki te pwoblèm peyi a? Non se pa sèl Ariel men fò w wè fòs kote a, se yo k fè l. Fò wè l, se yo k fè l. Si nou, si nou vle, tande, tande, si nou vle apiye nèg yo, tande, tande, si nou vle apiye nèg yo de bòn volonte, y ap fè plis travay pou nou toujou. Men, nèg yo fin fè travay la epi nou, nou, nou ap ignore yo, nou kite yo vin mete on 7 manm, on 9 manm nan figi nou, nou pa sipòte nèg yo. Sa n ap chèche a? Se solisyon n ap chèche. Se solisyon n ap chèche. Se solisyon n ap chèche. E solisyon sa a. Nèg yo fè yon bèl travay pou nou mesye. Menm entènasyonal la pa ka mennen Ariel tounen. Koz nèg yo. Tande, koz nèg yo. Koz nèg yo. Men si nou ta apiye yo, nou pa t ap pran 7, 9 manm, 7 manm sa a la. Nou batay, yo pa ede nou batay kont sistèm nan. Tande, banm on senp ti egzanp. Ou sonje lè Desalin, Tousen, nèg sa yo t ap goumen pou nou, se menm nèg sa yo, jan w wè nèg sa yo kanpe a yo te ye wi. Se rebèl yo te ye wi. E sa fè nou fè 40 an yo pa janm nonmen non Desalin nan lekòl wi. Se menm nèg sa yo, Ti Lapli, Izo, menm nèg sa yo wi. Ki, e konsa yo te kòmanse lan chan an. Tande, lan chan kont lè fransè. Yo te rele yo rebèl, esklav rebèl. Enben e rebèl sa yo k la kounye a. Fò nou sipòte yo pou travay la fè. Zansèt nou yo pa t fè l jan nèg yo ap fè l jodi a. Poutèt kisa? Non, lè konsa yo pa t gen zam. Lè ti rebèl yo te gen zam yo t ap fè l. Se yon gè l ye. Se batay la ye. Yo Ayiti. Wi sa Desalin di koupe tèt boule kay. Desalin. Wi men, pèp la pa gen zam nan men l. Se mesye yo gen zam nan men yo. Poukisa yo pa fè yon batay pou sove peyi Dayiti? Olye se menm pèp la k ap viktim ankò. Non Bokibo se kòmansman e konsa l ye. Lapolis k ap tiye pèp la, nou pa pale de sa menm. E lapolis ki tiye pèp la plis, nou pa pale de sa menm. Sa vle di lapolis se vòlè l ap touye. Pandan lapolis ap touye pèp la, se vòlè l ap touye kot zam nan. Mesye, mesye, ban m di yon bagay. Tande, ok, tande mesye. Tande, ban m di yon bagay. Talè, talè, m te toujou kite nou tout pale. Ban m di yon bagay. Poutèt kisa? Mesye, an nou rale ba yo. Mesye, an fè l pwofesyonèl. An fè l pwofesyonèl. Ok, mesye. Mackenson, ban m di yon bagay. Ok, poutèt kisa, senserite, lè yon bandi fin touye yon polisye nan nenpòt kote ke l te ye an Ayiti an, yo konnen bandi an p ap rete, epi se inosamman k ap pase, y avèk telefòn nan men yo y ap pale, yo konn di se avèk bandi, e polisye a konnen egzakteman kote bandi an ye. Poutèt kisa nou menm antanke Ayisyen, polisye sa yo pran imilyasyon nan men vye blan sa yo, vye makak sa yo m wè yo mete, m tande yo di se blan an. Pandansetan, polisye a pa ka touche 200 dola ameriken, nou menm antanke dyaspora, nou ka pran yon polisye oubyen de twa polisye pou n travay avè nou. Egzanp m ap pran wi, m pa pral choke polisye yo non, tande, tande, tande. Tande, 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 tande wi. Chak grenn dyaspora èvè kote ke l te ye an, li p ap, li p ap touche menm 100 dola oubyen 200 dola ameriken. Pandansetan, yo pran yon pakèt bann nasyon tou lèd, tou, tou, tou bagay, yo imilye polisye nasyonal nou yo, yo fè nèg yo ap touche 1500 dola ameriken. Eske lajan sa ke yo dedwane vye vòlè sa yo, eske li pa tap ka repare polisye nasyonal nou yo oubyen militè ameriken ayisyen nou yo? Poutèt kisa se pwòp la mesye fò nou gen konsyans nou menm ayisyen nou chita sou bandi, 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 bandi pandansetan yo PDG, m konprann ou wi, e koute, m tande w trè byen, m konprann ou. Men w ap dakò ke si nou ka gen mesye sa yo k vin ap touche kòb sa nan peyi a, se akoz de ensekirite, w ap dakò? Ensekirite sa yo vin fè? Tann mwen, tann mwen, tann mwen, e koute. Si n gen yo vin nan peyi a, se pa paske nou gen yon lòt nasyon k ap batay avè nou, men se plito se ensekirite ki fè yo vini. Men si gen ensekirite, Sa k alabaz sekirite a? Èske se pa antre nou menm k ap goumen ankò? Kiyès ki gen zam nan men yo? Se Ayisyen ki gen zam nan men yo. Kiyès k ap viktim avèk menm zam yo? Se yonn nou menm, yonn k ap touye yon lòt ankò. Donk, m panse jodi a, si nou gen tout sivil sa yo ki gen zam nan peyi a, olye gade pou yo ka sove peyi a soti peyi a de nan sa l ye la a, ou wè se yonn k ap manje lòt, touye yonn lòt, kidnape lòt. Men sa pa ka, kanmenm fòk gon solisyon. Kanmenm fòk gon bagay ki fèt. Li pa ka tout tan s on pèp k ap viktim, menm gang k ap di yo ba l zam nan, se menm pèp la l ap batay kont li ankò. Alòske pèp la pa gen anyen pou l wè avèk sistèm nan. Èske w konprann sa m di w lan? Gade kantite moun ki sot mouri la. Gade kantite moun k ap viktim avèk zam. Jodi a gen de kote moun pa ka pase nan peyi a. Jodi a se sa pou n kòmanse gade, pou mesye ki gen zam yo antre nan konsyans yo pou di, ann bay peyi a kout men tou. Ann bay peyi a kout men tou. Paske si gen lòt nasyon ki vin nan peyi a, se paske nou gen de nèg a zam k ap teworize yon pèp, ki fè yon pèp jodi a pa ka viv an pè. Se sa k fè nou ka gen yon pakèt vye nèg sal ki vin touche gwo kòb sa yo. Men fò n gen konsyans pou n di, se nèg a zam ki koz. Ban m mosyon, mesye. Ban m mosyon, ban m mosyon, ban m mosyon. Ban m mosyon, mesye. DG, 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 DG. Kite lapli reponn. DG. Kite lapli reponn. Kite lapli reponn. Kite lapli reponn. M bezwen pase yon mo, m bezwen pase yon mo, m bezwen pase yon mo. Kite lapli reponn. Kite lapli reponn. M bezwen pase yon mo. Lapli reponn. Lapli avanse. Ok. Ban m di nou grenn bagay mesye, ki trè senp. Jounen jodi a, nèg yo di yo mete yo vini an fòs. Se pa vre? Y ap bay nèg yo 1500 dola ameriken. Nou t ap goumen, nou fè Ariel ret deyò. Kisa w wè polisye nou yo te fè? Dèske yo konprann yo sou kont boujwazi. Yo pa revòlte. Wi, se sa ki gen. Se polisye ki pa ka pale tou. Bon, sistèm nan depase polisye sa. M pa gen pwoblèm a sa. Men ou konnen si lè l met Ariel deyò, polisye yo, e yo t gen cha blende gran nèg yo nan men yo. Si yo te vle kanpe pou yo fè Ayiti, yo t ap tou fè Ayiti. Ou konn sa? Èske ou konn sa? Caricom pa ta vin plas la pou li mete fòs. Pou vin kreye konfli sa nan mitan nou ankò non. Ou konprann? Ou mèt di sa fò. Pa t ka vin kreye konfli sa nan mitan nou. Men nou pale reyalite a tou. Jounen jodi a la. Ou pa byen konnen, dèske nèg yo pran nèg sa yo, yo vin la. Se dèske yo wè polisye nou manke pwa. Ki pou fè bal yo tire, bal yo pap ka tire. Y al dèyè nèg sa yo pou vin fè bal tire pou yo ka vann bal plis. Se menm machann bal la ki vin avèk Kenya. Pou yo ka vann plis bal, ya. Ki menm machann bal la ki vin ak Kenya. Poukisa ameriken, poukisa ameriken nwa parèy yo voye, poukisa nwa ya. Ou panse li gen machin nan peyi a? Kounye a, se sou ti nwa l voye ban nou, n ap peye 1500 dola nan sa y ap fè, epi tou nou rete pla, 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 yo bay, yo bay fòs, yo bay yon gran ravin, gran kout bal cheri. Epi, ban m ban nou moso. Ekoute, Kanès, Kanès, ban m di dènye mo sa. Kanès tande. Kounye a, tande Kanès. Kanès tande. Tann mwen, tann mwen, sèl sa m ap di, ekoute, ekoute. M ap fini, Kanès tann mwen, Kanès tann mwen. Kanès m pral ba w pale. Kon ap la, on sèl diskou, maten midi e swa, on sèl diskou m ap tande. M konprann, nou pa fè minisyon, nou pa fè zam, eksetera, blablabla. Chak jou m ap tande sa. Men kounye a, nèg yo gen biznis yo nan peyi a, y ap vann bal nan peyi a, y ap vann zam nan peyi a. Men pou n fè kisa? Sa vle di, tout zam sa yo k ap vini nan peyi a, tout minisyon sa yo k ap vini nan peyi a, se peyi a, se pou touye ti malere sa m ap gade a, pa ka manje a. Se pou sa l la sèlman. Hein, Ti Lapli? Sa vle di tout bal n ap achte yo, ou konprann, tout zam sa yo n ap antre nan peyi a, se pou n touye ti malere sa m wè k pa menm ka bay tèt li manje a. Se pou sa sèlman. Poukisa ap touye moun? Ban m on mosyon, on mosyon, on mosyon, on mosyon, on mosyon, on mosyon. Mesye, mesye, ban m on ti tan, ban m on ti mosyon. On dirè ke m wè nou tout ap pale an menm tan. On mosyon, kaporal, kaporal, tande, on bagay m ap di. E, kaporal, Ti Lapli, tande, tande. Wi, m la, wi. M la. Tande. Ou konn sa nou pa wè nan peyi a, mesye, nou tout k ap pale a? Ou wè chak fwa nèg sa yo vle fè yon lapè pou pèp la pase Matisan, ou pa wè yo voye de twa polisye al tire sou nèg yo anba pou nèg yo pa kite zòn nan ouvè? Ou pa swiv sa? Bann egare. Bravo, bravo! Nou pa swiv sa? Yo pa sou men yo. Yo pa konnen estrateji sa yo. Chak fwa nèg yo ap fè yon lapè, yo voye tire sou nèg yo, nèg yo pa enmède moun. Yo pap dakò, y ap di se gang nou ye. Pa pale bagay sa. Yo pap dakò. Y ap di se gang nou ye. E yo san konsyans. Yo san konsyans. Yo san konsyans, Kanès. Kanès. Nou pa swiv sa. Chak fwa nèg yo vle fè lapè a pèp la, yo voye yon kò polisye al tire sou nèg yo. Mesye tande, pa gen okenn mwayen, pa gen okenn mwayen jodi a pou yon nèg ap pale de gang nan peyi a. W ap dakò, si w serye. Pi gwo pwoblèm fondamantal peyi Dayiti jodi a se ensekirite. M ap redi l wi. Si nou gen lòt nasyon k ap vin touche tout pil kòb sa jodi a sou do peyi Dayiti se koz nan ensekirite a. Gang yo, pa gen okenn fason pou yon nèg padone yon gang ki gen nan peyi a. Ou konn poukisa? Paske gang yo fè peyi a twòp mal. Wi, ou pa la, ou pa vwayaje, zam ki nan men w lan se ba ou yo ba ou l. Men poukisa konsyans ou se menm ti malere ki sanble avè w la, ki gen menm figi avè w la se li k ap viktim? Pouki se li k ap mouri? Ou konprann? N ap ouvè ak bal. Malere pa pou dat m ap gade ti malere k ap mouri. M ap gade avanyè, menm ti mesye 103 zonbi sa, menm ti mesye ti lapli sa yo, yo pran on ti malere paske yo wè sou telefòn li, li te yonn nan moun ki t ap repouse lapolis. Ekoute, ekoute, tann mwen, tann mwen, tande m, lapli tande m, lapli tande m, tann mwen, Kanès, Kanès tande m silvouplè, Kanès tande, Kanès. Tande, tande m, tande m, m vle w tande m, m vle w tande m, mwen vle w tande m. W ap voye moute la, ou fè w konprann. Ti mesye sa yo pa touye pèp non menn. Se lapolis k al fè operasyon yo vide pèp atè pou sou do nèg yo. Ti mesye sa yo pa touye pèp. Pa goumen avè m, yo pa touye pèp. No, men nèg yo Gresye la yo pa touye pèp. Nan Maryani yo pa touye pèp. Se lapolis yo k al fè k al tiye pèp. Kanès. Nèg yo pa tiye pèp, pa goumen avè m, yo pa tiye pèp. Kanès. Ok, yo pa touye pèp, m pa gen pwoblèm ansanm avè w. Non, non, yo pa tiye pèp. M ta renmen. Wi, yo te konn, wi, yo konn fè kidnapin. Wi, yo konn fè kidnapin. Men nèg sa yo pa tiye pèp. Ban m bon egzanp. Kiyès ki pa touye pèp la? Kiyès ki pa touye pèp la? Se lapolis k al fè operasyon yo tiye pèp sou do nèg yo. Pou yo fè nèg yo pa. Lapolis la se yon fòs legal li ye mon frè. Jòj. Wap ou poko konn anyen. Tande, tande, tande. Ou konn sa kap pase nan vil la menm. Nou pa ka konpare lapolis avèk gang mesye. Ou poko konn sa kap pase nan ti mesye sa yo pa touye pèp. Nou fè twòp kakofoni sou bagay la, nou youn pale yo tout mete ti moun. Ey, ey, tande m, tande m. Poukisa lanmò 100 jou, gade, gade, tande m, tande m. Poukisa lanmò 100 jou kanpe kote l kanpe lòt bò a? Mesye, fè bagay la pi nòmal, nou fè twòp bri mesye. Nou tankou moun ki anndan palman yo. Yo tiye pèp? Fò bay tèt nou manti yo tiye pèp? Lè lanmò 100 jou kanpe kote l kanpe a moun sou liy, moun granmoun sou liy, kiyès kiyès nan gouvènman k fè l? Yo tiye pèp? Nèg yo pa tiye pèp. Kote lanmò 100 jou ap viv la pèp li renmen l. Ban m yon ti mosyon silvouplè. Kote ti lapli ap viv a pèp li renmen l. Yo renmen izo. Yo renmen babekyou.